Chak mwa me rive, anpil je brake sou komin Akayè. Yon komin ki sitiye nan awondisman Akayè, ki se chèflye awondisman Akayè, a kèlke kilomèt de kapital la. Depi mwa me rive, tout moun, je yo brake sou komin sa, yo di y ap vin fete drapo a. Sa tou fè Akayè site drapo a. Anpil fwa n ap di, Akayè se site drapo a. Men, èske ou konnen ki istwa ki kache dèyè bagay sa? Èske ou janm poze tèt ou kesyon pou konnen poukisa yo di Akayè se site drapo a? E, èske ou konn kisa yon drapo ye? Èske lè nou te lekòl yo t ap fè n repete drapo nou se Desalin ki kreye l, se Katrin Fon ki koud li, se Akayè li kreye? Èske ou janm poze tèt ou kesyon e kisa k kache dèyè pawòl sila? Ebyen, Tizè Magazine t ap fè rechèch, nou vini avèk videyo sa a pou ou, pou n eksplike w plis de drapo a. Avan tou, kisa yon drapo ye? Yon drapo se yon siy vizib yon peyi. Sètadi, lè m wè yon drapo, mwen wè peyi a. Depi m wè drapo a, m pa bezwen mande pou ki peyi sa. Donk, moun ki renmen Brezil, lè nou wè drapo Brezil la, nou di sa se Brezil. Moun ki fanatik Lajantin, menm bagay. Lè nou wè ble e wouj la, nou di sa se Ayiti. Men, ki kote ble e wouj la soti? N ap vini. Pou n pale de drapo nan peyi Dayiti, fòk nou moute trè lwen. Alò, avan tou, chak peyi gen yon drapo. Chak peyi reprezante avèk yon drapo. Men, drapo Ayiti a, sa se yon lòt istwa. Depi an 1804, lè blan espanyòl te debake sou tèritwa a, yo te vin kolonize peyi a, yo te vini avèk drapo yo. Paske, piske espanyòl yo te pran zile a, li enpòtan pou yo te vini, pou yo te moute drapo pa yo. Lè sa a, n ap konprann se drapo espanyòl la ki te la. Soti 1804 pou rive 1825, drapo espanyòl la te moute tout kote nan zile a. Alò, an pasan, fòk mwen di w, zile m ap pale a, li gen ladan l Repiblik Dayiti ak Repiblik Dominikèn. Anpil fwa, nou rele l Lil Dayiti. Li gen ladan l de peyi sila yo. Donk, se drapo espanyòl ki te moute. Avan ane 1625 yo, anpil lòt peyi, anpil lòt gwo peyi ann Ewòp te ap fè lanbisyon, ap fè tantasyon pou yo te vin pran moso pa yo nan zile a. Se konsa, apati lane 1625, gen anpil gwo nasyon ewopeyen ki t ap fè tantasyon, k ap fè lanbisyon, yo te bezwen vin pran pati pa yo nan tèritwa a, nan lil Dayiti. Piske, lè yo wè anpil Espanyòl yo ap travèse avèk gwo bato machandiz pral vann lakay yo, e y ap vini avèk esklav pou vin travay nan plantasyon pou yo, sa te pouse yo kwè ke si yo vin nan lil Dayiti, yo menm tou yo ka vin rich tou, paske yo te panse Espanyòl t ap fè anpil lajan. Se konsa, te gen de gwoup franse ki te antre nan batay la. Nou te gen Flibisye yo ak Boukanye yo. Se konsa, Flibisye yo menm yo te rete sou lanmè a avèk ti bato nan men yo, yo t ap veye lè bato espanyòl yo ap pase, yo t ap vòlè e pran tout sa yo kapab pote. Yo te rele yo pirat. Bagay la t ap fèt nan yon kad enfòmèl. Lafrans te kòmanse antre nan koze a. Epi, apati ane 1625, Lafrans te vin rantre dirèkteman nan koze a avèk gouvèneman franse a, le roi de la France de l'époque, ki mande pou l vin antre nan peyi Dayiti, pou l vin rantre nan zile a, pou l pran pati pa l. Konsa, legliz katolik ki te jwe wòl mèt jwèt la, te antre nan koze a. Se konsa, an 1625, legliz katolik an bon mèt jwèt ta pral antre nan koze a e ta pral separe zile a fè de. Konsa, Espanyòl yo ta pral rete nan bò pati lès zile a, pati sa t ap rele Ispanyola, e Franse yo, legliz la t ap remèt yo pati lwès zile a, sa vle di nan bò solèy kouche zile a. Li t ap rele Sendomeng. Nan pati Sendomeng lan, se la kote nou ye jodi a, Repiblik Dayiti, ki vin rele Repiblik Dayiti. Donk, se la n ap pale, se istwa drapo sa a n ap pale. Apati ane sa a, se drapo franse a, ble, blan, wouj, twa koulè, ki t ap renye. Lafrans te sèl kòk chante, se drapo Lafrans ki te moute tout kote. Soti 1625, anpil mouvman fèt nan drapo franse a. Paske, an Frans, nasyon an te trè divize, trè mouvmante, anpil revolisyon, anpil wayòm, chak wa ki moute, li te chanje yon ti bagay nan drapo a. Nou p ap ret sou detay sa yo. Se konsa, anpil travay, anpil travay nan drapo a, rive an 1802, apre gwo eklatman esklav yo nan Sendomeng, kote ke esklav yo t ap mande libète yo pa tou, pa tout mwayen yo te vle pou yo libere. Se konsa, anpil travay t ap fèt nan mitan esklav yo pou yo libere, pou yo te jwenn libète yo, sa koz te vin gen ti mouvman. Yo te eseye tou. Tousen Louvèti te eseye anvi vann koloni an bay lòt peyi, tankou Langletè, sa pa t janm rive fèt. An 1802, yo bay Tousen dirije zile a pou Lafrans. Li te tounen avèk drapo ble blan wouj Lafrans lan. Aprè arestasyon Tousen, aprè depòtasyon Tousen an 1802 e Tousen mouri o Fò Delivrans, an 1803, Desalin vin pran relèv. Aprè premye janvye 1804, pa gen Sendomeng ankò, vin gen Ayiti, la République d'Haïti. Sa nou gen jodi. Drapo ble wouj la flote byen wo, ki te kreye nan Akayè depi nan dat 18 me 1803. Anpil moun reyini dèyè Desalin ki pwoklame tèt li anperè, Anperè Jak Premye. Yon ti tan apre, an lane 1805, Desalin pral retire yon pati nan drapo a, olye de ble e wouj, drapo a ap vin nwa e wouj. Lè sa a, l ap gen yon dikton k ap di libète oubyen lanmò. Se swa nou rete lib oubyen nou mouri. Pa gen moun ki ka vin pran peyi sa a nan men nou ankò. Peyi a rele nou pa. Batay pou pouvwa pral lakòz yo pral touye anperè a nan dat 17 oktòb 1806. Apre lanmò anperè a, peyi a pral divize an de pati. Yon pati pral rete sou kontwòl Anri Kristòf nan nò, ki pral pote tit Anri Premye, wa, e yon pati pral rete sou kont Aleksann Petyon nan lwès, k ap pote non La République de l'Ouest. Se konsa, pati nan nò a ap kenbe drapo desalinyen an, nwa ak wouj, e pati nan lwès la ap konsève, ap retounen avèk drapo ble e wouj la, ki te se menm drapo ki te koud Akayè. Yon peyi ki rete divize an de pandan lontan, rive nan lane 1818, prezidan Aleksann Petyon pral mouri. Apre lanmò Aleksann Petyon, Bwaye pral ranplase l nan lwès. An 1820, wa Anri Premye pral desede osi, Bwaye pral tou ranplase l e peyi a pral inifye. Pandan peyi a fè yon sèl, Bwaye tou fè peyi a vin yon sèl drapo ki se drapo ble ak wouj la. Avèk drapo ble ak wouj sa, li te rete pandan lontan, li pa t janm chanje. Men atansyon, sa k te chanje ladan l, se fòm li. N ap vin sou sa nan yon lòt videyo. Rive nan lane 1964, prezidan François Duvalier pral chanje bagay. Piske prezidan François Duvalier pral retounen avèk drapo nwa e wouj la ke nou rele nou menm drapo desalinyen. E drapo desalinyen sa a, li pral rete pandan lontan, piske prezidans avi François Duvalier a pral dire yon bann ane, se jis an 1986, aprè depa Jean Claude Duvalier pou egzil, Konsèy Nasyonal Gouvènman, ke li menm li te nome avan l pati a, pral chanje drapo a an ble ak wouj. Se konsa, depi 1986, nou gen drapo ble e wouj la k ap flote nan tout syèl peyi Dayiti san l pa janm chanje. Èske w panse jodi a yon chanjman te ka posib? Anpil moun pale de drapo nwa e wouj la pou yo ta tounen avè l. Pa egzanp, yon lidè politik ki toujou di li ta renmen tounen avèk drapo nwa e wouj la. Èske ou menm ou panse li posib pou l ta tounen ak drapo nwa e wouj la? Oubyen èske w panse si l tounen, kisa l ka pote de bon? Ane sa a ankò an 2024, anpil je brake sou Akayè pou vin fete drapo a. Men èske fèt drapo a toujou posib? Netwayaj ap fèt tout kote, lameri anonse fèt la ap fèt, pyès moun pa konnen. Paske gouvènman ki ap dirije peyi a anonse y ap fete fèt drapo a Pòtoprens, yo p ap antre Akayè akoz pwoblèm ensekirite. Lameri te anonse fèt drapo a ap fete ane sa a nan Akayè, men gouvènman an pwouve lekontrè, piske yo menm yo anonse y ap fete fèt la Pòtoprens nan Vila Dakèy, se la anpil ofisyèl yo ap pran lapawòl. Men anpil netwayaj ap fèt nan Akayè, anpil preparatif, se sèl konsèy minisipal la ki ka reponn èske y ap fete fèt la nan Akayè ane sa a. Antouka, n ap swiv. Akayè, yon vil, yon istwa. Viv Akayè, viv drapo.